Ou menm ki pa ka dòmi, ki bezwen fokis, ki bezwen enèji, pomad sa se pou ou. E pwoblèm endijesyon, bagay sa yo fini ak Mona. E si w pa t konnen, Mona bon menm pou ti bebe tou. E ou menm ki gen mak piti sou kò w, ou ta anvi retire yo, itilize pomad sa, li bon pou ou, w ap ban m rezilta. E ou menm ki gen bò tèt kale, cheve fen, cheve ap kase kapab ba w pwoblèm. Lwil sa bon pou ou, sa w ap tann? Vini jwenn Monarch! E pwodui sa yo tèlman bon, yo tèlman efikas, cheve w ap tèlman bèl, y ap panse se lace. Eseye w ap wè. Sa se tout gam nan nèt, li bon ni pou timoun, ni pou granmoun, ni pou gason, ni pou fi, ni pou chyen. E Monarch natirèl, li pa gen silikòn. Epi mesye yo, nou gen plas pa nou tou nan Mona. Ou menm ki ta renmen fè cheve w bèl, fè cheve w klere, fè cheve w nwa. Mona gen pwodui pou ou, gen bagay. Vini, sa n ap tann? E sa poko fini, ou menm ki ta gen tach, akne, ou eseye tout lòt pwodui, sa pa mache. Eseye Monarch, w ap ban m rezilta. E pou plis enfòmasyon ak demand, ou ka kontakte nou sou sit entènèt nou ki se kervincharles.mymonarch.com. Talè, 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 sa poko fini. Ou vle konn kijan pou travay lakay ou, fè lajan sou telefòn ou pou touche 5 fwa nan yon mwa, ak anpil lòt avantaj toujou, rele nan 646 399 90 33. Misyon sa m ba ou a, pa di bòs la sa. Jamè. Zi. E si bòs la konnen, m ap fè manti sou ou, m ap di bòs la konsa ou wè m anndan yon antrevi manyen m fè bòs la touye w. Tande sa m di w la? Sa se sekrè ant mwen avè w. Moun pa bezwen konnen si m ba w veye medam yo pou mwen. Ou tande? Ok madan bòs. Se lavi w wi, kontre sa m ba w fè a wi. Ok dakò madan bòs. Enben, m kite w wi. Men ok, wa salye bòs pou mwen. Oh dezole. M ale. Enben ok madan bòs. Genlè e sou w kòmanse sou. M kite w tande. Non, sa p ap rive madan bòs. Sonje sa m di w la. Wi. Bòs pa bezwen konnen non. Zipe. Byen ok, m ale. Enben ok. Dakò. Kòman w fè zen avè l la? Sa ki mòd de fanm ou ye? Kon li di w yon bagay ou pral fè zen avè l? Non, m ap fè zen avè l, men li pa rekonèt ou. Li p ap konn se ou menm ki vin di m sa. E fè zen avè l lan ki pral fè l ba w verite, ki pral fè l di w wi. An met fanm nan fanm ou pito. E pa pou sa m te vin la tou non. Ann kite bagay lanmou an de kote sa pa regade m. Li ta renmen w renmen ti gason an non. Humm pito m pa reponn ou konsa. Oh paske m souvan jwenn bagay sa yo lè yon moun lè yon moun renmen avèk lè yon moun renmen lè yon zanmi renmen avèk yon nèg epi zanmi an vle l kite avè l li renmen l li toujou ap ba l move pawòl sou nèg la m pa ta kwè e sa k ta fèt. Mwen menm wi. M pa di ou fè l non mwen m mande w m poze w kesyon. Si jounen jodi a ou twouve se renmen m renmen nèg ou ki fè m ka vin di w m te wè l, enben ma sè bliye si m te di w m te wè nèg ou. Dayè, e pa pou sa m te vin la. E zanmi m ou ye, dayè ou konn mennaj mwen, mwen menm tou si m te wè mennaj ou nan yon vye kondisyon m t ap di w sa. Ou pa konn mennaj mwen cheri, paske ou pa konn kiyès ki nonm mwen. Ban m di w yon ti bagay, dayè lè w te montre m nèg ou a, M te fin wè nèg ou a, pa gen anyen nan nèg ou a ki te rete. Dayè ou konn wè ki stil de nèg m konn pran. Mwen menm wi kounya jounen jodi an, si m vin pale w de nèg ou, se paske m enterese avè l. Ou konnen m kare. Lè m t ap di w pataje l avè m nan, se te blag m t ap fè. Ann kite koze sa. M konnen e blag ou t ap fè pitit. M konnen e blag. Bon e zanmi m ou ye. Ann kite bagay sa pitit. Kèt mesye ayisyen. Mwen pa nou konprann pa medam sa yo. Kettia, gade sa map fè la. Barbie konnen m byen. E Barbie konn tout sa map fè nan vil la paske pifò fanm. M pa veye nan bar sa non. Ou kwè manzè pa ta di manzè kèk bagay menm. Toulèka m tèlman m te byen bezwen kite ansanm ak Ketcha. M pral jwe sou amitye l gen ansanm avèk Barbie a menm, m ap di m pa vle manzè pou li kòm zanmi l. M ap wè sa l chwazi. Si l chwazi zanmi an mwen, m ap chwazi kite. Sa m ap fè. Si te pou m pran yon sijè byen detèmine, se te sijè taza. M twouve w trè dwòl, ou trè, kòm se zanmi m ou di w ye, sa w sot di a la fini pa pwouve m ou pa t janm te zanmi m. Apa, m pa kwè si se yon de twa plumen w bezwen nan men Tazan, pou se mwen pou ta rive devan Tazan. Sa Tazan di de mwen la m di de ou? Sa w konnen w t al di Tazan? M pa di Tazan anyen de ou. Kiyès ki te di w Tazan te gon E pa mwen ki te mete w sou kou? Wi, ou te. Ou pa sou moun anpil wi. Ou vrèman Tazan lakay mwen li te vin, li te vin pale avè m, li te vin mete m sou kou. Aprè ou menm ou vin mete m sou kou an wi. Tazan te vin lakay w li mete w sou kou? Wi, te vin lakay mwen, vin fè pil bri la menm kouzin mwen an te fache. La Junior. Ah m pa pi mal non cheri. Sa kap fèt? Ah m poze. Ou poze? Wi m poze. Banm nouvèl ou non, sa w regle, kòman fanmi an ye, tout sa. Ah m la. Oh kòman m pa konprann Junior. M pa zanmi w ankò? Oubyen m fè yon bagay? M ap pale ansanm avè w kòmsi m wè se rape w ap rape m. M ap rape w. Bon ki jan m rape w? Oh m pa konprann. M ap pale avè w m mande w kòman w ye, m la. Depi m di w m la cheri, m la. Apre sa kòman w ye? Mwen la mwen menm, mwen la, m poze m. M wè m pa gen kontwòl ou menm. M rele w m pa jwenn. Telefòn nan gen chaj. Ki mirak m wè w nan zòn nan la? M konnen m pa t konn lakay la. Kounye a, m ta anvi pran yon ti van. Antouka, ban m mete w klè. Ou wè si w wè w panse w ka pase pa anba pou fè Tazan pa kite m nan kou a, se ou k ap pase. Paske w wè mwen menm, ou wè devan tèt lajan sa Tazan pral ban mwen an, whatever moun li ye a, Gèlè pi piga w di madan Tazan. Madan Tazan pou di. Paske madan Tazan gon stil l ap fè depi moun vin mande pou Tazan. Gad moun de la tèt o pye anvan lal rele Tazan. Ki te mele m de stil madan Tazan ap fè. Madan Tazan li menm lap fè makak. Vin ap pran fon ti mache. E pa anyen non, e pa okenn kote m prale. Bon te konnen w tap jwenn mwen la? Non m pat konnen, m pat panse m tap jwenn ou la bon m pa menm pale ansanm avè w. Sa w gen la, m wè w rete w lon serye, sak pase? Anyen. Ey, palan de sa, m pa t vle di w sa. Kisa? Gen yon bagay pou m di w, fòk mwen di w li paske se zanmi m ou ye, fòk mwen di w li. Kisa li ye? Paske, ebyen poze w, m ap rive sou ou, m pa ta vle okenn bagay rive w. Bagay sa, m santi yon bagay tèt chaje la ki, m pa ta vle di w li, m pa ta vle w mete m nan zen. Kòman m pral mete w nan zen? Ou konn abitye di m yon bagay ou tande m repete l bay moun? Non, ou konnen MJ zanmi m li ye. Oh, kòm ou di m MJ, sa w pral di m nan li an rapò avè MJ? Wi. Kisa l ye? Men sèlman ou pap mete m nan zen. Ah ou mèt pale, m gentan di konsa m pap mete w nan zen. M pap mete w nan zen. M se yon moun ki pè zen. Ah kèt! Mwen di w ou mèt di m li. E pa yon bagay wap di m? Mwen m di w sa ankò, m pè zen mwen. Di m sa wap di m nan tande, m pa nan mete w nan zen. Ki nan ki zen m pral mete w la? Èske w konnen MJ pa gen fanm? Kòman sa? Ki MJ? MJ w la nèg ou a. Kote w jwenn a bagay ou di a? Sa vle di ou pa kwè m? Pale. MJ ki chaje fanm nan wi. Chaje fanm. Bon ou wè m pa t ap di w sa, m oblije di w sa paske zanmi m ye, paske ou konnen nou te gen yon relasyon serye. Depi tan, epi se kounya l kòmanse pa vin fè sa. Mwen menm m ta renmen kwaze avè l wi mwen menm. M ta renmen, m ta renmen yon fas a fas avè l wi. Ebyen lè nou pral kot Tazan wap wè fisa pitit. Depi moun al mande pou Tazan, gad moun de la tèt o pye anvan l rele Tazan pou nou. Men gwosè, men gwosè salopri. Sa. Antouka, makomè, mwen menm m di w sa, mwen menm avè w, m kwè nou zanmi depi lontan. M pa met nan tèt mwen vre ke sa Taza di m nan se verite. Taza gen dwa ap chèche yon jan pou l wè si l a divize m. Men w wè si se ta vre, ou konnen mwen menm m ka rache trip ou met atè. Ou konn sa wi. Bon e zanmi m ou ye m ta di w pawòl mal sou ou. M pa bliye metye m non. E zanmi m ou ye m ta di w pawòl mal sou avèk Taza. E w konnen. Ah pitit. E pou w wè pou m tounen sou kouzin w, pale kouzin w paske wè si l ap anmède m. M ap bat li pou ou wi. Kijan w fè konn bagay sa w di a? Sa vle di ou panse ke m ap ba w manti? Se pa sa non. M pa ka kwè sa w di m nan. Ki MJ? MJ pa w la, tonnè boule m. E mwen la yon fanm avan e la. Yon moman sa k ap fèt wi. Bon ou wèl avèk fi a, ou pa fè foto voye banm ni ou pa fè videyo, ou pa relem pou fèm vin wèl avèk fi sa. Men fè foto e konsa l ye. Non, nan moman ou te gen dwa ak telefòn ou ou fè foto a li te gen dwa pa menm wè w menm. Mwen m di w li gen lòt fanm, li gen lòt fanm. Depi m di w li gen lòt fanm, sèke li gen lòt fanm. Èske ou panse m te ka fè manti sou li konsa? Bon, ou pa manti vre, paske ou byen ansanm avè m ou byen ansanm avè m. Nan ki lye ou te wè l avèk fi sa la? Bò lari a, m wè l. Ou ta wè jan fanm nan ap poste sou li. E bagay sa, e bagay m pou m dat nan fou m. Ou ta wè jan l poste sou li. Sou MJ. Li kouche sou MJ. M panse bagay sa yo, se ou menm ki pou ta fè yo. Wi, nòmalman. Men m pa t panse sa pou MJ tou. Jan l t ap pran pòz li renmen w la. Lè konsa MJ pa renmen w vre non. Se nèg ki chaje fanm wi jan w wè l ye la. Sezi, sezi. Epi mwen menm, ou wè m pa fè moun sou MJ. E pa moun mwen pa jwenn. M jwenn moun, m jwenn moun m te gen dwa fè yon moun sou MJ. M plen moun k ap pale ansanm avè m. Bon, m gen dwa pa chwazi reponn yon moun paske m konnen m avèk MJ, tout moun konnen m ansanm avè l. Men, li menm e sa l ap fè, enben, m ap sèvi avè l jan l fè l la, konsa m pral fè l tou. Ah, ou jwenn moun? Wi, m chaje moun k ap pale ansanm avèk mwen. E la m wè w pa jwenn moun nan. Ou jwenn moun, gad kijan m wè MJ gentan yon lòt fanm la, m gentan kouri vin di. Epi ou menm ou pa ka di m si w jwenn yon lòt moun? Kèt. Non, m poko avèk moun nan. Fò w ka konprann sa, m poko ak moun nan. Men, m gen moun k ap pale ansanm avèk mwen. Rezon ki fè m pran w met vin la a, mete w chita la, bon ou pa zanmi m, ou pa konn pale men se sou katye a m ap viv, w ap viv sou katye a tou. E m mande m tande pale de ou, m jwenn moun pale byen de ou tou, m konnen w ap viv avèk manman w, w ap viv avèk yon gran frè w. E answit m pa konn tande non w nan dezòd ni nan pale anpil nan zòn nan. Ou tankou yon jèn fi k ap viv nan zòn konsa. Donk rezon ki fè m pran w met ou chita la pou m pale avè w la se ke mwen gen yon travay men se moun tankou w yo mwen ka pran pou travay la. M pa bezwen moun k ap viv nenpòt jan. Mwen menm pèsonèlman m se yon madan marye. Donk ou pa konn tande non m tou nan bri nan zòn nan. Donk m pa bezwen moun k ap vin fè bri, vin fè pil pale anpil nan travay pa m nan, nan biznis pa m nan. Donk mwen bezwen moun ki tankou nan stil ou, nan fason w. Se sa k fè ou wè m wè w la, m byen kontan tou m jwenn avè w. Paske m pa t ap konn kòman pou m ta fè pou m al lakay ou paske m pa konn pale avè w, men etan n ap pase la sou la m wè w, m byen kontan m tou jwenn ansanm avè w sou sa. M pa konnen kisa w panse si m ta mete w nan travay la. M pa mande w pou fè sa kounye a tou non pou di m wi non, ou ka reflechi tou. Ou konprann? Donk m pa konnen se ou menm ki pou di m sa w ap fè. Avan tou, m remèsye w, m di w mèsi anpil paske mwen menm nan fanmi m, m pi piti. M remèsye w pou sa. Men m p ap ka reponn ou konsa. Fòk mwen ale avèk dosye a devan gran frè mwen e si manman mwen. Aprè m ka ba w repons. Non, m pa gen pwoblèm avèk sa. Ou mèt reflechi. E tou, m pa mande w pou ban m repons kounye a. Ou mèt al reflechi. E sou katye a m rete. Ou konn kote m rete tou. Ou konn lakay mwen. M panse w konn wè m nan sou katye a. Pa gen zanmi l ye, pa gen zanmi. M tèlman sezi ak sa w di m nan la. Lè m rive, non, fò m di moun lakay mwen sa wi. Fò m di moun lakay mwen sa poutèt pou lè yo ta aprann ke mwen avèk yon lòt moun, pou yo pa di konsa, m te avèk MJ, m twonpe MJ. Men mwen menm sa m ap di w pa zanmi m, ou gen lòt moun. Depi sou kòmansman an, moun nan ap pale avè w, ou te sipoze di m sa paske kòm zanmi w. M pa t kòmsi pran sa a kè. M pa t ap janm ka gentan kouri pou sa byen rapid, ou pa konprann. Men m ta swete w di m sa. Wi, sa k ap fèt m ap mete w okouran. Men fò m ta, fò m swiv MJ anvan, w pa konprann. Antouka, m p ap rete non, m fenk gon moun ki ekri m la. Se yon bagay m pral jere pitit. M p ap rete non, m ale, sanm gate. E m vin lakay ou sanm gate. Epi, sonje m di w pale koze m nan. M ale, ou pa pral mete m deyò? Non, non. Pou m konnen nan ki pozisyon l kanpe. Sa, e kwè m ou pa kwè m vre? Non m kwè w, paske m pa te ka kwè ou te ka fè yon pawòl konsa sou li, pou vin di m konsa ou wè l avèk fi pou se ta yon manti. Men li se jèn jan tou. E m kwè se pa yon sèl fanm li genyen tou. Li chaje, se pa yon sèl fanm li genyen. Ou konn wè l avèk lòt fi toujou? Lòt, li chaje lòt fi wi. Lè m di w yon sèl, se yon sèl m wè men li chaje wi. Ebyen m ap pran kou lontan la m pa janm konn bagay sa. Ebyen sa w te panse? Se ou manke zanmi m, ou manke zanmi m, ou manke zanmi m. Alamit ke ou te gentan konn sa, m ap pran kou lontan ou te sipoze rele m. Menm ke ou pa di m bagay la klèman, ou te ka ban m yon parabòl mwen m ta konn kote m kanpe. Men m potko konn anyen, se kounya m ap wè wi. Se kounya m ap wè, misye chaje fanm wi. Misye chaje fanm. Ou kwè ou kwè ou pap kwè m vre. Epi moun lakay mwen tèlman fè l konfyans. Bon mwen m ap kwaze avè l wi. M ap kwaze avè l, m ap met veye l petèt yon lè fò m ta jwenn li avèk youn nan fanm sa yo mwen menm. Swa m al m al nan mòg ou sinon m ale lopital. Ou ale lopital pou al fè kisa? Oh! Imajine w tout tan sa m gen avè l, pou se kou, bon m pa konn depi kilè l ap ban m kou tou, m pa konnen. Mwen konn wè w, men m twouve sa biza pou fason mwen ye epi pou gen moun k ap panse pou mwen. Bon, M byen kontan sa. Se lavi cheri, ou pa konn lavi. Se wè w wè lavi ou pa konn lavi. Ou tande sa m di w la? Wè w wè vi a, men w pa konnen. Se lavi, gen dwa se jou pa w la, gen dwa se moman chans pa w la. Ok? Donk ou mèt al reflechi m pa gen pwoblèm. Mwen menm son kote m prale la, son bagay m pral regle la, se pou menm travay mwen m pral regle la, m pap ka rete zenzen. Fòk mwen gentan ale pou m tounen pou m al fè manje pou mari m, m pap gentan rete. Men m di w sa ankò, pa neglije reflechi ak sa m di w la epi pou vin ban m repons. M ap byen, m ta byen renmen w ap travay ansanm avè m. Ok, se pa yon travay mal. Tande sa m di w la? Ebyen ok, se jan m di w la, fòk mwen mande otorizasyon avan. Se aprè m ap ba w repons. Bon, ebyen ok, mèsi wi pou ekout ou. Mèsi anpil. Dakò, dakò, dakò. M ale wi, tande. Ebyen dakò, n ap pale. Wi, wi, pa gen pwoblèm non. Ou mèt, depi w fin reflechi, ou mèt vin kote m lakay la. Ou mèt vin mande pou mwen, mande pou madan Tarzan, epi w ap vin avè m. Dakò? Ebyen pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ok, dakò. Mèsi bokou wi. Dakò. Pou m ta aprann gon lòt fi k ap jwe nan jwèt lan? Ou panse m t ap gad sa nan je konsa? Se te pou l ye, men m pa konseye w al fè revanj konsa pou mwen. Ok. Al fè revanj konsa tou, l p ap bon pou ou. Ou pa nan plas mwen pitit, ou pa nan plas mwen. Ou p ap janm konn sa m santi, ou pa nan plas mwen. Men m p ap ka rete non. W ale? Ah, m ale, m p ap ka rete. Non mwen m ap fè yon chita la paske mwen menm fò m kalkile kijan m pral ri, kijan m pral rive sou MJ ak nouvèl sa w ban mwen. Sèlman, moman fas Bondye la, pa site non m non. Hey, m gentan di sa m p ap site non deja. Ok, men m di w sa ankò. M ka just di l se yon lòt moun ki di m, men m p ap janm di l se ou menm ki di m, ou pa konprann? Bon, m ta swete sa. Ebyen ok, ou konnen vye zanmi m yo, m pa ka trayi. Ebyen ok, m ale. Dakò cheri. N a wè lòt fwa cheri. Mèsi. M byen kontan wi lal mete parèy li a deyò paske map tann li tounen la m bezwen l map kanpe deyò a la m tann li pou m tou pale ansanm avèl de sijè sa dematèn paske je mwen sou wout mwen an li te fèm esplikasyon. Ahh se eta sa MJ te ye la kounya la lap banm kou lontan pat janm konn sa ebyen pral chanje faz ansanm avèl mwen menm humm valè moun gen kap pale ansanm avèm e mwen ki pi bon fanm sou latè. Ala tenten mesye. A nou 2 cheri. Wap banm kou map baw kou.